Bonjou, bonswa, sa depan lè kote ke ou pral gade videyo sa, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Frè m avèk sè m yo, nou toujou konnen se sèvitè nou, Jean Wadner Saint Louis. Mwen renmen nou, m ap kontinye renmen nou. Bòn pèseverans an Jezi Kris. Se nan Amòs 8, vèsè 11, se la ke nou pral pataje vèsè sa ansanm avèk ou. Kisa li di? Li di, Voici les jours viennent, dit le Seigneur l'Éternel, où j'enverrai la famine dans le pays, non par les dissentes du pain et la soif de l'eau, mais la faim et la soif d'entendre les paroles de l'Éternel. Frè m avèk sè m yo, zanmi m yo, pou ane 2022 a, e chak vèsè ke nou pataje ansanm avèk ou, ou dwe pataje vèsè avèk yon lòt frè, yon lòt sè, yon lòt zanmi nan moman sa. Kisa li di? Gen yon jou k ap vini, pral gen grangou nan peyi yo, pral gen swaf nan peyi yo. E grangou sa a, se pa grangou pou manje, se pa grangou e jan nou konnen nou ka achte diri, nou ka achte bannann, nou ka achte patat, nou manje. Ni dlo, ni swaf, se pa bon ji chadèt, bon ji kowosòl, se pa ji sa yo, men se grangou sa, swaf sa, se pou tande lapawòl de Letènèl. Si Bondye fè nou gras pandan nou nan mwa janvye sa, m toujou di sa, ou menm ki pa t konn li labib ou, antre nan li labib ou. Ou menm ki pa t konn pataje pawòl Bondye a, pataje pawòl Bondye a. Paske gen yon jou k ap vini, lè sa w ap bezwen tande pawòl la, ou p ap ka tande l. W ap bezwen moun ki pou preche w, ou p ap ka jwenn yon moun. W ap konnen kay yon moun, lè w al frape pòt lakay li, ou p ap jwenn li. Paske l deja twò ta, frè m avèk sè m yo. Ebyen, moman sa a, mwen ansanm avèk ou, nou dwe pataje pawòl Letènèl la. Amòs 8, byen di l, byeneme frè e sè. Nou pral wè kiyès ki pral genyen pwoblèm sa yo. Kisa li di? Li di, Ils seront alors errants d'une mer à l'autre, du septentrion à l'orient. Ils iront, e sa la pou chache la parole de l'Éternel. Se ke moun yo pral chache pawòl la, yo p ap kapab jwenn pawòl la. Moun yo pral bat tèt yo, moun yo pral konnen tout kote yo konn wè yon frè, yon sè k ap preche, oubyen yon pastè, oubyen yon evanjelik. Men pandan yo pral chache moun sa yo, yo p ap jwenn li paske l ap twò ta. Paske grangou sa a, ou pral bezwen pou tande pawòl la, swaf sa a, ou pral bezwen pou tande pawòl la. Kisa le vèsè 13 di? En ce jour, les belles jeunes filles et les jeunes hommes mourront. Les jeunes filles, en ce jour-là, excusez-moi, en ce jour, les belles jeunes filles et les jeunes hommes mourront de soif. Se ke, medam, mesye, si nou pa vle pèdi, se asepte Jezi. Pandan w jwenn okazyon y ap preche w, asepte pawòl la paske yon jou pral vini, ou pral fè tout tantativ, ou p ap jwenn li. Ke Bondye akonpanye nou, ke l avèk nou, ke nou kapab pataje pawòl sa. Etènèl notre Dye, bon papa nou, ki abite w nan syèl la, nou beni non w, nou egzalte non w, nou glorifye non w pou sa w fè, pou sa w kontinye fè. Difèt ke w te fè nou jwenn vèsè sa pou nou pataje ak frè nou ak sè nou yo, paske gen yon jou k pral vini, jou sa pral gen grangou, pral gen swaf pou yo tande pawòl la, gen moun ki prale chache yon moun pou l ka tande pawòl la men l p ap jwenn li. Akonpanye nou, padone peche nou, nou priye w konsa o non de Jezi. Amèn.